God's Lot, bòn ane frè m. Anthony, al chèche papa w pou di bòn ane tande frè m. Ou avèk ex mwen ou nan pati m nan kaka. Ah monchè Kadilak si m pa di w bòn ane se yon chen m ta ye monchè ou ban m yon fanm konsa baz yow yon fanm dous konsa baz m santi w egrèt wi Kadilak pa ka pa di w bòn ane monchè fanm nan se mwen k ap jere l se maklo m ye se nòmal pou m di w bòn fèt. Bon Anthony kote sa menm w al tonbe damou a la menn? On nèg ki pa konn wè a fanm, premye fwa w jwenn on fanm nan ri w baz. Mezanmi ah monchè ou fè wont baz, kounye a kote sa mwen ye la ou wap fè djòlè pou li a. Wap pale konsa Kadilak. Aniel banm tout verite. Se chen w te konn ap mache fè nan pye l wi. Tèlman w te damou l, ou te menm konn ap souse zòtèy pye l wi. Kounye a w pale konsa. Men humm si w chen moun ou ye baz. Oh!